Kijan w ye menm? Kòman w te pase nwit lan, baby? Ah, cheri, nwit la te anfòm pou mwen malgre gon sèl tèt fè mal ansanm avè m k ap maltrete m. M pa konn sa k fè sa. Ou pa pran konprime, baby? Bon, m bwè konprime twòp, cheri. M pa konn sa k fè sa. M pa konnen, santi m se yon bagay ki pa ka ale. Sa w gen, cheri? Rakonte m. Cheri, m ta swete ke se konsa m gen. Baby, ou byen konnen ke se sèl ou konnen sèl nèg fim ke w ye. Ou se nèg dous. Ou konnen cheri, ou konn sa deja. Dieu merci. Met fanm lan nan kay, m ba l bak, m ap okipe l, kounye a gad jan l ap tike on lòt nèg. Sèl li li genyen. Ok. Ou konn sa m pral fè. Sa k banm tèt fè mal la, paske chak ou tande m ou di m wi se kouzen w, ou di m se frè w. Mwen m pa ka kwè bagay sa a 100 pou 100 cheri. Babe, depi m di w se frè m oubyen se kouzen m, fò w ka kwè m paske ou konnen m p ap ba w manti, so ou konnen ke m se yon fanm fidèl. Depi m di w se frè m li ye, e frè m li ye. Ou konprann cheri? Bagay sa maltrete m tèt mwen bokou wi. Baby, e frè m mwen di w nèg la ye. Sa m ye pou w enfòme, m ba w tout sa w gen bezwen, m ba w bag, konsi m tande w ap pale avèk lòt nèg, w pa konn si m ap vini la, w ap vini di w sa ke se frè w m ye. Kisa m ye pou ou? Oh, cheri kalme w non, oh oh. Hein, pale non. Ou gen pa konnen, depi nou gen 5 an de relasyon ansanm, relasyon nou tounen frè ak sè. My God!